Mezanmi, ala pa gen machin a moto nan peyi a. Sa se paske gaz la chè a. Jesus is Lord! Lè a rive sou mwen, fò m al dè bagay la. Bon, sa m ta fè la? M bliye jodi dimanch vre. M p ap jwenn machin fasil. Bonswa. Salut. Bonswa. Anfòm? Wi. M wè w kanpe la lontan. Ti flè sa sanble cheri. Sa fè. E kabrit mwen, w ap vin ban m flè. M deja bezwen al lave, m pa jwenn machin nan. Ou bezwen al la, yon flè pa kontan. Mwen lavil, m ta byen al lavil. Lavil m ale, m ta byen al avè w. Sou de zago w? Bonswa. Bonswa, madam. Kòman w ye? M anfòm, wi. Ou bezwen? Kote w pral la? A pi wo a m ap rive. E pa yon kle machin m nan men w la? Wi, kle machin. Ou konnen lavil m pral la, jodi dimanch m pa ka jwenn machin, m pa jwenn moto ka al depoze m. Men cheri, m vrèman dezole pou ou, paske wè kle machin sa e pote m ap pote l ale. Si w te di m sa depi talè a, m te ka jere sa pou ou. Bon. Alo? Sèl bagay. A ou konnen jodi dimanch m pa ka jwenn ni machin ni moto. Bon si m ta jwenn yon bekàn la, l ap bon mwen. Ou pa bezwen pale anpil, m ap vini. Se ou. Jenòm. Silvouplè, lavil m prale. M pa la, m ba w yon ti flè w ap refize. Ah, eskize m. Cheri, moute non, m pa prete non, ay m gen plizyè machin. Bagay la pral grav wi. Sèl bagay. Ou prè? Ou alèz? Nan ki ane m ap rive la? 3 minit wi, e ti bo m gen la. Ale, kenbe senti m. Ou prè?